Se pa pou ryen. E jodi a, fò m tou di nou sa, gen 2 fòs ki gen nan peyi a, gen lapolis, gen lame. Sa vle di jodi a, lè kote lapolis se yon fòs sivil li ye, lapolis se yon fòs sivil, kote fòs sivil sa a, li pa kapab, li pa kapab avanse, mwen menm jodi a m di l piblikman, e m konnen. Gen moun ki pral pale anpil, ki pral fache, m ap met lame Dayiti nan bounda yo. Paske m p ap kanpe, paske mwen rive nan yon pwen jodi a, m p ap bay bandi peyi a. Nèg yo, yo rive nan limit yo, e mwen menm mwen di yo sa, m derape, mwen p ap kanpe. Batay kont ensekirite a, li kòmanse la, 5 septanm nan, kote m kanpe nan Mowo, nan Pon Sonde a, se la l kòmanse batay la. E m konn moun Latibonit, nou pa konn rete pou moun fè n kouri. Sa k ap pase la l pa gen non. Vakabon sa yo k avèk volim zam sa k nan men yo a, se pa bagay ki gen non. M ap di minis defans lan k ap gade m, k ap tande m la, minis jistis la k ap gade m, k ap tande m la, ke yo menm, yo menm, yo met tèt yo ansanm pou ke la a, mwen mande lapè nan vale Latibonit la. 8 komin ki gen nan vale a, 27 seksyon kominal ki gen nan vale a, nou mande lapè sou yo. Sa vle di, m ap di nou, m konprann, m tande, m konprann. Men sa m ap di nou, m ap di nou, sèt istwa pou moun vin di nou konsa, mwen menm, pou m pa ta vin la jodi a, pa gen pèsonn ki fè ka, sèl Bondye nan syèl la. E fò m di nou, se yon desizyon pèsonèl mwen pran, se yon desizyon pou kont mwen m vin la. Paske nou te vote m se pou m vin tande nou. M pa ka kouri. Se vini pou m vini. M pa ka kouri. M desann la, mwen wè, mwen tande, mwen konprann. M pa yon timoun. Timoun pa antre nan politik. Nou ban m pouvwa, se pou m egzèse l, se pou sa n ban mwen l. Tout pandan m respekte lalwa, depi yon moun, zam de gè, se yon sèl moun ki gen pou, yon sèl enstitisyon ki ka enpòte zam de gè nan peyi a, se lame. Jodi a ou wè zam de gè tout kote. Machin ap rive nan pò, zam de gè ladan. Iglou, zam de gè. Ou gade w tout kote, zam de gè tounen yon bagay tankou son enstriman mizik ke zam de gè tounen. Li pa posib. Fò m di nou sa m ap mande nou. M konnen bagay la di, nou egzaspere. Mwen konnen sa k ap pase nan peyi a. Li inakseptab. Men sa m ap di nou jodi a. M ap di nou posibilite pou nou ban mwen yon grenn. M pa mande nou anpil. Kanpe. Kanpe avèk mwen pou m goumen kont ensekirite a. Lè m di nou kanpe avèk mwen, m pa di nou vin pran lèzam kont bandi non, e pa sa m di nou. Sèl sa m mande nou, sèl sa m mande nou, lè gon bagay ki pase, pa egzanp, depi yon bandi tonbe, oubyen arete yon bandi, son, son, yon, son, son, kòman? Son, son kisa? Son militan politik. Sa vle di, kòman pou konprann de nèg k ap fè san pèp la koule, de nèg k ap tiye moun nan peyi a, jodi a pou vin ap pale m de militan politik? Mwen menm mwen tou di nou sa, nou te vote m, konstitisyon an ban m dwa pou sèl manda, se nan fen manda a m ye, m pa pral nan eleksyon ankò. Nan fen manda a, m ap korije sa m gen pou m korije, se sekirite nou mande m, se nou k bòs mwen, se avèk nou m rete, se nou k te ban m pouvwa, m ap ban nou sekirite. Mèsi anpil. Fè wout, fè wout la, ale fè wout la, ale fè wout la. Papa, papa cheri, nou pa pè nou, nou. Nou pa pè, nou menm. Non, non, on va faire ça. Prezidan an fin pale, prezidan an pwomèt pèp Latibonit lan ke yo pral rezoud pwoblèm ensekirite a. E prezidan an monte machin, prezidan pral pase nan Savyen, nan premye seksyon komin Machan, Ti Rivyè Latibonit. Prezidan pral pase Savyen, se sa prezidan an pwomèt moun yo. Sa e machin prezidan an, prezidan an pwomèt moun yo ke li pral pase Savyen. Pa gen moun ki ka fè l pè. Sa e machin prezidan ki akonpanye de madanm ni. Prezidan di pou le moman se Savyen l pral pase. N ap fè w swiv moun yo. Ann al Savyen, ann al Savyen. Ann ale Savyen, si yo pa lach nou ye, ann ale. Savyen, Savyen l ye. Savyen l ye. Savyen l ye. Savyen l ye, bann chat. Savyen. Y ap kraze bazar.